devan w, Bondye Papa, ki sot akonpli yon devwa, non pa devwa de nòm, men se ton devwa. Mwen reklame dans le nom de Jésus ke benediksyon an abondans devèse sou lavi yo. E mwen pran otorite dans le nom de Jésus. Puiske otorite mwen posede pou mwen selebre maryaj sa a, li sòti de ou. Mwen reklame ke tout fòs fènwa ki gen misyon sou lavi frè Wando, sou lavi sè Gaëlle, sou lavi koup sa a, mwen deklare yo san zefè. Mwen reklame tout benediksyon an abondans sou yo. Seyè gen des alyans pafwa nou fè dans l'innocence swa nan dòmi swa nan zye klè gen des alyans Seyè Dye ki sòti de yon aryè paran ki fèt sou non nou inosamman ou konsyamman. Kounye a dans le nom de Jésus mwen deklare avèk otorite ke tout alyans sè Kerlande te fè nan dòmi kou zye klè, konsyamman ou enkonsyamman. Mwen deklare ke tout alyans frè Wando te fè nan dòmi kou zye klè, konsyamman ou enkonsyamman. Mwen pran otorite pou m brize yo. Mwen dechire tout ak vizib e envizib ki te siyen de fason espirityèl sou lavi mesyedam sa yo. Kounye a mwen deklare Wando ini avèk Kerlande pou lavi e Kerlande ini avèk Wando pou lavi. K'okenn fòs fè nwa pa ka kanpe devan angajman sa. Paske pawòl ou di, pèsòn pa gen otorite sou sa ke ou jwenn. E m deklare yo jwenn pou lavi. Kounye a menm, ke tout benediksyon devèse sou lavi yo. Beni angajman yo, Seyè Dye. Beni maryaj yo, Bondye. Menm jan nan jenès yo, yo te leve, yo grandi nan asanble sa a. Yo te fè prezantasyon fiyansay yo nan asanble sa a. Jiskaske yo rive jodi a ki se yon jou trè espesyal. Nou deklare yo te yon koup modèl pou lòt jèn yo, jiskaske yo rive akonpli desizyon sa a. Menm jan tou, Seyè, nou deklare se pou yo se yon koup modèl nan vi maryaj yo. Ke tout plan ènmi an gen sou lavi yo, ki ta pèmèt aske maryaj sa dechwe e echwe. Mwen deklare dans le nom de Jésus, reoryante yo, rekanalize yo. Si gen des erreurs dans le passé ki ta dwe trete ki pat trete, men jiske la Seyè, nou reklame favè w ak gras ou. E map mande w beni yo materyèlman, spirityèlman. Beni zantray yo. Piske aprè maryaj, nou antre nan yon estrikti de repwodiksyon. Mwen deklare, Seyè Dye, se pou yo beni, se pou zantray yo beni. Se pou ba yo anfan selon kè yo dezire. E deja ba yo yon avni ki asire pou ke yo kapab pran swen pitit ke w pral ba yo demen. Seyè, tanpri, ke lakonpreyansyon ak lasajès kanpe nan pòt yo e fè yo konnen yo pa ka beni san ou. Yo pa ka reyisi san ou. Seyè, akòde yo pasyans nan moman difisil yo. Akòde yo sajès. Akòde yo tolerans, bon sans, bon konprann. Lè moman difisil yo va vini, pou yo pa devye, pou yo rete nan liy lan, pou yo konnen yo ini pou lavi. Seyè, m remèt yo nan men w. Tanpri, Bondye fidèl, fè plis ke sa nou mande w pou yo. Pami tout sa w wè e w konnen k ap bon pou fwaye sa. Nou priye w, Papa, e nou mande w tout sa gras. Dans le nom précieux de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. À lui soit la gloire, la puissance, la majesté, dans tous les siècles des siècles.